Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans ou. Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans ou. Mwen fè konferans de près sa maten an pou nou pale kisa LEH ye. Se yon enstitisyon ki kreye an 1927 sou prezidan Louis Borno, pa prezidan menm, e ki gen misyon pou rantre kòb lan kès leta, menm jan avèk DGI avèk ladwann. LEH se yon lwa ki kreye l, swa le 28 mas 1958. Se sou lwa sa a nou menm, nan enstitisyon an n ap aji. Lotri an, bon, m ap di nou sa atik, alò atik premye nan lwa sa a, li di la loterie sous toutes ses formes est une entreprise que seul l'État peut exploiter sur toute l'étendue du territoire de la République. Atik sa vle di se sèl lotri de Leta ayisyen, LEH, ki kapab fè komèsyalize, ki kapab bay otorizasyon, ki kapab tou bay konsesyon a lòt moun, jan lalwa di l. Leta ayisyen, jan nou konnen l, mwen rive isi an lan 19 me 2016, pa yon arete prezidansyèl ke prezidan Jocelerme Privert te ban mwen pou m vin dirije la. Nou jwenn anpil pikanprenna sou wout nou, men se pa de bagay k ap enkyete nou, pou moun ki konnen kisa nou reprezante. Fò nou di ke sou wout sa a tou nou jwenn yon asosyasyon ki gen nan tèt li Eddy Guillet, ki gen nan tèt li Dalzon, e genyen dotre manm ki anndan asosyasyon an, swa Claude Véa oubyen Max Théodat, trezorye, oubyen sa yo ye an. Yo gen yon dekrè ki te kreye yo, ke prezidan Avril te ba yo, ki te gen de limit, te gen de pwoblèm nan sektè a, sou epòk militè yo, prezidan Avril, nan sousi petèt pou l te fasilite de moun ki te vin avè l, li te bay yon, li te pran yon dekrè. Men dekrè a, li gen de atik ladan ki di kisa pou asosyasyon oubyen sendika sa fè. Sendika la pou l pwoteje tenansye yo. Se wòl li. Sa sendika a te gen pou l fè, ki t ap enpòtan pou peyi a, se te fè yon tiraj. Depi 27 an, pa yon grenn tiraj li pa fè. E jodi a, malgre l se yon asosyasyon a bi non likratif, sa vle di, nou konn sa sa vle di pou popilasyon an, n ap di, yo pa gen dwa nan biznis lajan. Yo ap vann fich, yo se DGI, yo se ministè komès, se yo k Leta. Nou di ke pa gen Leta anndan Leta. An matyè sa ki rele kazino, gagè, jeu an liy yo, non, bòlèt la ap vin an dènye, paske bòlèt la, l ap vini, pa enkyete w, l ap vini, bingo elatriye, se LEH. Lè w di bòlèt la, bòlèt la se yon jeu anndan jwèt aza yo ki ap fèt sou teritwa e ki ap fèt atravè lemond ki rapòte anpil anpil finans pou leta, popilasyon kote y ap jwe a, ki bay djòb. Lè nou vini lan LEH, gen yon tandans ke fè moun pè, ki pa mache avè m mwen menm. Mwen menm m ap di, mesye Guillet, mesye Dalzon, se negosye. Yo siyen avèk yon ansyen direksyon, yo pa respekte akò a. Yo pa la pou yo vann fich, yo pa la tou pou yo anpeche Leta fè travay li. Yo pa la tou pou yo bay otorizasyon. Ki atik nan swadizan dekrè defakto yo genyen an ki di se yo k pou bay otorizasyon? Se yo k ranplase Leta. Alò nou te di n ap redi l. Menas, pa menas n ap fè travay nou. Fòk popilasyon an viv, fòk Leta rantre kòb, fòk jenès la jwenn travay, fòk nou chanje imaj lotri de Leta ayisyen. Se sa nou vin fè. Lè gen brigadye nan lari an, gen yon ti brasay pou popilasyon an, menm si l pa touche tout moun. Lè gen de kowòdinasyon depatmantal atravè 10 depatman, se pou soulaje Leta, soulaje popilasyon. Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans ou. Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans.